yon fason pou m te kapab resevwa l. Enben, on vous l'a déjà dit, Marie Sony Laura Senatus, l'on s'en souvient, celle qui avait annoncé la prophétie relative à la mort de l'ancien président Jovenel Moïse, notre invitée ce soir à Blocus. Avec elle, on va parler de ses nouvelles prophéties pour Haïti, de sa vie spirituelle et de ses critiques lancées à l'endroit de plusieurs faux prophètes, dit-elle. Bonsoir prophétiquement, et sœur Laura. Nou di w bienvenue à Blocus. Merci, bonsoir Mesye Pierre Richard Guillaume. Bonsoir popilasyon ayisyèn nan, bonsoir dyaspora, bonsoir tout etranje k ap koute nou aswè a. Mwen salye nou nan non Jezi e mwen salye Sentespri Bondye ki vivan nan lavi m nan. Tout moun panse ke ou te anba kòd wi, dcpj te mare w wi, men m wè w jodi an la. Yo poko arete w? Nan non Jezi, se pa vre. Se pa vre, ok, dakò. Men m pral apwofondi sa dayè, paske m te bezwen konnen, paske gen anpil moun di m èske yo arete w deja, ou te gen pou vini ou pa vini, yo pa kwè w ap vini paske ou nan prizon, etsetera. M pral gade sa toutalè avèk ou. Kiyès Marie Sony Laura Senatus ye? Nou prale. Ok. Marie Sony Laura Senatus. Mwen se yon premyèman yon Ayisyèn. Mwen se yon sèvant Bondye, yon pwofetès de Dye, yon misyonè, anvwaye de Dye espesyal, mesajè de Dye. Moun ke Bondye chwazi e pou pote bòn nouvèl li. Dakò. Pale m enpe de vi familyal ou. Kounye a, ou gen sè, manman w vivant, papa w, ban m detay. Ban m detay sou vi familyal ou. Wi, manman m vivan, papa m vivan. E mwen gen prè de, mwen gen anpil sè, mwen gen anpil frè. Paske papa m fè plis ke 18 pitit, men m konn, nou te konnen petèt 18 e nan pitit papa m yo. Men manman m, li fè 4 a manman m, e nan 4 lan, gen youn ki pa la, ki se gason an ki te mouri depi tou piti, e 3 fi yo, se mwen menm sèl ki Ayiti, lòt 2, 2 enfimyè, youn Etazini, youn Kanada. Apre sa, papa m ap viv Ayiti, Bèladè, manman m menm, se Kanada l ap viv, men aktyèlman, li, Etazini l ap viv, men aktyèlman li Kanada. Ki laj ou, Laura? Mwen gen 43 ane. 43 ane. Sa vle di nan ki mwa ou fèt? M fèt 2 janvye 1978. 2 janvye 1978. Ok, ou gen pitit? Konbyen pitit ou genyen? Bondye fè m kado 4 pitit. Ou te fè pitit sa yo pandan w te marye oubyen an deyò di maryaj? Pandan m marye. M marye 4 mas 2005. E premyè lan se yon fi, mwen fè l 25 out 2006. Li trè byento la, li pral genyen 15 an. 15 an. Kote mari w kounye a, jounen jodi a? Li Bèladè. Li bè, ou toujou avè l? Wi, nou toujou ansanm. Paske se mesye marye m, nou gen 16 an maryaj. Ou pa janm gen lide twonpe misye? Non, jamè. Ou poko janm twonpe l? Non, jamè. Pa gen moun ki ap te takle w pou fè w twonpe l? Wi, ou konnen ke se fi w ye, se yon jèn fi m ye. Ou konnen w ap toujou jwenn sa sou wout ou. Men, moun ke m ye a, se mari m, mari m ke m konnen sèlman, m gen sèlman. E konbyen tan w genyen depi w te aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou? Mwen gen 22 zan aksepte Jezi. Mwen batize depi 13 jen 99. Men avan w te aksepte Jezi, e ou te nan mond lan, nèspa? Wi, mwen te gen. Ou ka raple nou kèlke move konpòteman ou te genyen nan mond lan? M pa gen pwoblèm pou m di. Ou te konn sèvi dyab, ou te konn al ka oungan? Non, non, mwen pa t konn fè bagay sa yo, sof ke m kapab di, lòske m te jèn, nan laj de 12, 13 an yo, manman m, lòske nou konn gen ti difikilte pèsekisyon, manman m konn al avè m. E nan kay ougan, kay ougan, li konn al avè m nan laj. Èske yo mete gad sou ou? Yo pa met gad sou ou nan epòk sa? Li konn al bay fè, al bay fè bagay sa yo pou nou, pou pwoblèm, pa egzanp, m te lekòl, epi lòt elèv te vin fè bagay mistik sou mwen pa akoz ke lise m te ye an, se te, yo konnen se yon lise ki fèk ouvri, m t ap fè sizyèm e yo pa vle, twòp moun nan lise a, yo vle koule, mete anpil deyò, enben, anpil moun, anpil elèv ajoune, pami elèv ki te ajoune nan sizyèm yo, e nan 44 timoun ki t al rekonpoze, yo pran yon grenn nan chak klas pou yo voye yo nan yon lòt klas, epi se mwen menm sèl yo te voye nan senkyèm. Bon, akoz de sa, lòt elèv yo te vin fè mistik sou mwen, sa te rann. aprann ke m pa t ka aprann byen lekòl, m te, tankou m fè senkyèm de fwa, e answit m ta pral fè l twa fwa ankò, bon, manman m te oblije ale, m sonje ale kay ougan avè m pou te ka, e pou m te ka rive reyisi, men piske m pa janm kwè nan bagay sa, malgre yo bay manman m poud pou met sou mwen, bon, lè m pral konpoze, m bliye, e olye pou m ta reyisi, m fè m pi ba mwayèn toujou. Men manman m te vin voye m nan katriyèm, e lekòl Pòtoprens, e nan segondè lan, malgre m pa t pase. Dakò, men tout pandan w malad la, yo pa t met anyen sou ou? Yo pa t met egwi nan ponyèt ou, m pa konnen, pa gen anyen. Non, yo pa met egwi. Paske si w te gen gad sou ou, menm si w vin konvèti, gad la toujou sou ou, ou konn sa? Non, yo pa fè bagay sa. Sof ke m sonje, m gen ti konesans ke m sonje yo te pran ti kwa, ti, kòmsi m ta di w. Wi, yon gad li ye, se yon gad. Men timoun ke mwen te ye, non, m pa, ou pa p wè mak sa ditou nan ponyèt mwen. Timoun ke m te ye. Non, men pou l pa ta la, fò w ta retire l depi l te la. Non, m pa, bon, mwen menm. Paske si yo mete yon egwi, pa egzanp, non, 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 pa gen bagay sa, jamè. E depi a laj de 16 an, manman m voye m lekòl Pòtoprens. E depi 16 an sa a tou, kesyon de ougan fini pou mwen, a nos jours. Mwen rantre kay ougan, se lòske m a mari m ap mache preche patou, de vil an vil, epi n ap rantre pou nou anonse mesaj Bondye. Dakò. N ap ranse, sè Laura, paske fò m fè ti detay sa yo, miz an kontèks sa yo pou m ka gen yon ide de ou, byen antandi pou n gade. E ki klas ou fè, Laura? Bon, mwen te fè tèmine etid klasik mwen depi 2004. Men apre sa, ou pa ale pi lwen? M pa ale pi lwen, m te sèlman pa, m ta pral. Sa k te poze sa? Sa k te eksplike sa? Ou pa t gen mwayen? Ok, pandan ke mwen t ap ale nan bakaloreya reto, m pa t ka janm reyisi. M al nan bakaloreya, m kwè pandan 5 ane, 8 fwa, men m te toujou pèsevere, jiskaske mwen te reyisi, epi m al nan filo 2 fwa, e pandan 2 ane, epi m vin reyisi, m tèmine. Men pandan m te nan reto a, m te al aprann sekretarya. Sa vle di se sèlman metye sa ke mwen aprann. Fini m fini klas mwen, aprè m te fin aprann metye sekretarya, m vin reyisi nan filo, ebyen m vin marye. M fini 2004, m marye 2005, bon, menm 2005 lan, e mwen vin ansent, e nan menm, m kwè ane 2005 lan, e m anfante timoun nan 2006. Depi lè sa, mwen pa. Men w pa janm travay? Mwen travay. Ok, ou travay. Mwen travay nan plizyè etablisman, m te travay nan etablisman Stecker kòm kesyè, m te travay avèk yon notè ki rele Marie Alice Coradin Beaulieu Belizaire kòm sekretè, m te travay avèk yon madanm ki te gen yon mini auto parts ki rele Poulard, madam Poulard. E mwen travay. Dakò. M kòmanse travay de. Depi kilè ou konsidere w kòm pwofetès? E bon, byen antandi. Sa gen konbyen tan? Byen antandi gen yon kesyon. Oubyen w potko konn konsidere w kòm pwofetès? Se petèt aprè pwofesi w te fè sou prezidan Jovenel Moïse. Non, non, non. E mwen te fè pati, jan m di w la, m di w m te batize 13 jen 99, se te nan Egliz Entènasyonal di Kris Ayiti. E se la Bondye wè kòman ke m t ap sèvi li. M te toujou renmen Bondye, m te toujou vle mache dwat. Men n ap fè yon ti poz, n ap tounen. N ap pran yon ti kanpe tou piti. Merci de nous être toujours fidèles à l'heure de la fidélité, du savoir et de la connaissance. Marie Sony, Laura Senatus, Céline genyen jodi an kòm envite nan blokis. Alò n ap kontinye e a deba, n ap raple e alò Marie Sony e Laura Senatus, nou pral gade lòt eleman yo e ke n poko e potko abòde. E depi kilè ou te konsidere w kòm pwofetès, byen antandi? Bon, e avan mwen te aksepte Jezi nan Legliz Entènasyonal di Kris Ayiti, mwen t ap sèvi Bondye. Mwen te toujou renmen mache dwat devan nan zye Bondye. E Bondye t ap gade kè m, te vin nan e de 99 a 2008, sa te vin fè m 9 an depi ke mwen te aksepte Jezi. Ebyen se konsa m santi Bondye te ap vrèman e fè m fè dot choz espirityèl tankou li mande m pou m al li bib mwen anpil e se konsa chak jou mwen te deside al li bib mwen e m wè m t ap aprann anpil bagay dan la nan la pawòl Bondye nan pawòl Bondye an e se sa sa te rann ke mwen te vin gen. gen plis krent pou Bondye. E youn liv Bondye te konn voye m li ki te fè m renmen Bondye, krent Bondye plis, se te Jeremi, Ezekyèl, Ezayi, liv sa yo, Danyèl, liv sa yo te vrèman fè m wè ke Bondye se yon Bondye sevè ke l te ye, e se konsa m te toujou vle vini santi mwen pi pwòch Bondye. E se konsa apati de 2009, Bondye te vin mande m pou mwen te soti nan legliz sa. E pou m te soti nan legliz sa, piske w konnen le pli souvan mari pa fasil pou obeyi, gason pa fasil pou obeyi ak Bondye, e fi yo toujou pi fasil pou obeyi, ebyen Bondye te arive fè yon fason, li te fè yon bagay pase ant mwen menm mari m, madan pastè a, pastè a, e se konsa, e mari m, sa k te pase a, se te koup lan ki te antò, pastè ak madan pastè a, men yo pa t chwazi pou yo te aksepte tò yo, epi mari m rete l di, e dirijan an pa gen kapasite pou l dirije menm yon koup marye ki dire yon legliz, poutèt sa l p ap swiv dirijan sa a oubyen pastè sa a, e se konsa mari m te sòti, epi mwen menm m pa t swiv mari m konsa, m te kontinye ale legliz, men m ale sou yon montay ki rele montay Sò nan Kanapevè, m fè 3 jèn pou m mande Bondye èske m mèt swiv mari m, epi l ban m 2 revelasyon, e se konsa ki montre ke mwen kite gwoup lan oubyen legliz lan, epi mwen wè m vire do m ak mari m, epi depi lè a, mwen kite legliz di Kris 31 me 2009, mari m menm te kite l avril 2009. Ki vle di mwen pa legliz depi 31 me 2009, e se apati de premye jen Bondye kòmanse pale avè m. Men èske l nòmal pou pa gon asanble? Paske m konnen fò gon asanble. Wi, li nòmal. Menm Jezi Kri, ou wè l te gon ekip, yon ansanm dapot, li pa t ka fè wout la pou kont li, men sa etone m ou pa gon asanble. Bon. Kòman w fè pa gon asanble? Èske l biblik pou kretyèn, pou di w legliz, pou pa gon asanble? Wi, li biblik. Li biblik. Mwen kapab ba ou pasaj lan, se nan 2 Korentyen, chapit 6, vèsè 14 a 18, e pawòl la, apot Pòl di, Piga nou menm ki kwè mete nou avèk moun ki pa kwè. Pa gen rapò antre moun ki kwè ak moun ki pa kwè, ant moun ki dwat ak moun ki pa dwat, oubyen ant. Non, m konprann vèsè a, m fè yon ti kanpo, men pa sèl ou menm ki dwat. Ou ka idantifye lòt moun ki sanble avè w pou n mache ansanm. Bon, Pa bliye ke Jezi Kri te chwazi Pyè, li te chwazi Pòl, li te chwazi etsetera, te tou gen yon move grenn. Non, men gen yon jou, gen, okòmansman, se te li sèl ki te sot nan syèl la, li vin sou tè a, epi pandan l sou tè a, papa l voye l chache 12 moun sa yo. Men avan, l te pou kont li, lè l fèk kòmanse ministè li, li te pou kont li, epi Bondye fè l al chache grenn pa grenn, moun sa, 12 yo, tankou li jwenn apotre Pyè avèk Jan bò lanmè a, li jwenn Jak ak Andre bò lanmè a, li jwenn, genyen l jwenn nan pèseptè kontribisyon nan leta, e chak li jwenn yon kote, se epi li vin fòme yon twoup, yon gwoup, ou konprann? E se gwoup sa ki pral vin rive fè e kanpe ak legliz la. Donk, èske sa vle di ke ou menm, ou gen twoup pa w pral fòme byento? Wi, byento. Ou pral gen ekip ou tou? Ok, m konprann. Byento. Bondye pral fè l, e sa l pral fè a, l pa pral fè l pou sèlman pou m gen yon tanp, men pou tout peyi Dayiti. Dakò, toutafè. Resant pwofesi ou te fè sur la mort de Jovenel Moïse, prezidan Jovenel Moïse, se pwofesi sa jodi an ki fè w son vedèt dè medya, ki fè jodi an ou son on vedèt dè rezo sosyo. M gade mwen sou tout YouTube, m mande sa k ap pase sè Laura konsa, kòman l fè vin vedèt konsa. E yon ti rapèl de pwofesi sa, paske gen moun jiskaprezan ki gen dout de pwofesi sa, ki di, èske se Dye ki te ba w pwofesi sa? Èske se Satan ki te ba w pwofesi sa? Gen moun k ale menm ki di w de mèch avèk yon jij a la cour de cassation, Wendelle Coq Thélot, etc. Ban m verite, èske se vre? Èske Wendelle se fanmi w? Li se zanmi w? M tande pawòl sa pale. Avan mwen reponn, silvouplè, èske Wendelle Coq la se yon fi oubyen yon gason? Non men, se yon jij wi, ou pa konnen l ditou? Non, m pa konnen l ditou. Ok, e pa fanmi w? Non, mwen pa konnen l ditou, li pa fanmi m, mwen pa konnen l ditou. Wi, men w tande sa ap pale de ou. Anpil, oh, anpil. Yo di se kouzin ou, etsetera. Sa vle di kote. Anpil. Ok, se yon jij nan kou de kasasyon, si w raple byen, ke te gen yon arete ki te sòti, apre te gen yon tantativ koudeta, selon enfòmasyon ki te sikile, epi apre yo te voye 3 jij a la kou de kasasyon. Li te fè pati de youn nan jij sa yo. Ou pa t konn nouvèl sa tou? Mwen pa konnen bagay sa yo ditou, mesye Pierre Richard. E mwen menm mwen se yon misyonè ki an plen tan pou Bondye, mesye Pierre Richard. Mwen pa gen tan ditou. Mwen gen 11 an 6 mwa misyonè. Sa vle di pwofetès de Dye se pa lane 2021 ni lane 2020. Mwen deyò pou le Senyè depi 18 janvye 2010. Senyè a rele m, voye mwen a mari m an misyon pou li nan tout peyi Dayiti. Nou fè 7 depatman nan peyi Dayiti ki se Nò, Nòdwès, Nòdès, Lwès, Latibonit, Sant, Sidès. N ap mache pou le Senyè depi 18 janvye 2010. E mari m mache avè m pandan 6 an, 2010, 2016, li kanpe, misyon an tèlman di, li kanpe, epi li pa kontinye, e men menm piske Bondye di nou misyon sa a se jusqu'au retour de Jésus-Christ, ebyen mwen menm mwen kontinye fè li. E mwen menm mwen pa konnen anyen de bagay Wendelle Coq, tou senpleman mwen menm, Bondye kòmanse voye m, mwen a mari m kot otorite leta yo depi apati de 2013, depi sou prezidan Martelly, jiska Jovenel Moïse, Bondye fè nou ekri premye minis, li fè nou ekri prezidan yo, li fè nou ekri ata Aristide, anpi, tout prèske li fè n al kot majistra yo, pafwa l voye nou kot depite yo, depi 2013, a nos jours, mari m vin kanpe, bon se mwen menm sèl ki kontinye ale, Jiska Jovenel, prezidan Jovenel Moïse, ke Bondye se li menm Bondye voye m kote l plis. Ki ve di, e, mwen menm, mwen pa konnen anyen de bagay sa y ap di an. Tou senpleman m ap regle zafè mèt mwen ki toujou voye m kot prezidan pou Ayiti. Paske se depi avan menm prezidan an, li te, avan menm li te vin prezidan, Bondye te kòmanse ap voye m kote l depi an 2015. Lakay manman madanm ni, al di l ke li p ap ka prezidan san Bondye ni san Bib lan, sinon dife ap pran nan peyi an. An 2015, e si w gade, pandan 4 an prezidan an fè sou pouvwa, se an dife peyi an ye nèt. E konsa, Bondye toujou voye m kote l, depi 2018, Senyè ap voye m kote l, Senyè a kòmanse revele m lanmò prezidan Jovenel Moïse depi 2018. E se konsa depi 2018 tou mwen pral kote l. Konbyen fwa ou t al kote l? 18 fwa. 18 fwa. Konbyen fwa ou te rive jwenn li? Nan 18 fwa yo, mwen jwenn li, mwen jwenn avè l fas pou fas yon fwa. Ok, fon ti kanpe la. Lè w wè l fas a fas, sa w di l, ki, sa w di l, kòman ou abòde l, kòman w apwoche l? Ok, se te nan, lè Bondye. Ki bò w te rankontre avè l tou? Wi, lòske Bondye wè tout kote l voye m, otorite yo pa janm vle ede m jwenn li, ni chèf li yo, ni sekirite l yo pa janm vle m wè l. Epi tout otorite m pale yo pa kite m wè l. Epi Bondye arive kite yon manb nan famiy li, madanm ni mouri. Epi Senyè a di m ale nan fineray lan. E lòske m rive nan. Ki bò fineray la te fèt? E nan Nòdwès, yon lokalite ki rele Andwo. Donk ou deplase espesyalman pou fineray lan? Espesyalman pou m antre nan fineray lan menm. Ok, men lè sa w abiye w tankou yon manb de la fami? Non, m ale depi, m antre nan lakou a depi jedi. Fineray la ap chante samdi, m fè 3 jou, jedi, vandredi, samdi. Lè jou fineray lan, jou lantèman, mwen abiye nòmal tankou tout moun, a rad lantèman. E se konsa, lè m vin sonje, Bondye te ban m yon revelasyon pandan manifestasyon 2019 lan, e ki te dire on mwa, epi mwen wè on moun parèt devan m, li di m konsa ke Jovenel Moïse pral demisyone, ap demisyone, manifestasyon ap koz li demisyone, e mwen di non, prezidan Jovenel Moïse pap demisyone, se mouri l ap mouri sou pouvwa a, 1. Dezyèmman, mwen di, mwen menm m ap rankontre avè l kanmenm, sa fè 2. E twazyèmman, m di yon moun ap ranplase l. Nan lespri m, m ale pou m di kiyès nan dòmi an, m pa di. M pa di, m wè m kenbe l nan kè m, m pa di. Ebyen, nan revelasyon sa ki gen 3 volè a, 1, mwen te rankontre avè l, 2, li mouri, rete pou moun nan ranplase l. Kounye a, lè m vin sonje ke Dye te di m ke m ap rankontre ansanm avèk li, ebyen, m leve. M leve pandan yo mete tout moun yo a la file endyèn pou ale salye li, tout fanmi madanm ni e fanmi li, pou al salye l, epi m leve tankou se famiy mwen ye. Epi m antre nan lign nan, m ale, m ale, m ale, m ale, m ale, kon m rive devan l, m ba l lamen. M di l. Sa w di l lè w rive devan l? Mwen di, mwen rele Marie Sony Laura Senatus. Mwen se yon misyonè. Mwen soti du kote de Belladère. Senyè a konfye m yon mesaj pou m ba ou, ou ta sipoze rankontre avè m pou m kapab ba ou l. Epi li leve epòl li konsa. Non, men sa vle di ke ou pa t gentan ba l mesaj la? Non. Ou pa t gentan ba l mesaj la? Ni l pa di m konsa ke, ban m nimewo madam oubyen kote, rele sekretè la pou pran kowòdone madam sa pou mwen, oubyen pou l te ka tou pran m mete m nan machin ni pou m t al avè l. Non, men sa vle di an klè, mesaj lan pa t gentan, ou pa t gentan pataje mesaj la. Non, lè, li pa t vrèman, li sèlman sa ke m te di, e piske foul la dèyè m, On lign ki long anpil, epi m oblije pase devan madanm ni, m pase devan l, epi timoun yo, m ale. M ale. Dakò. E aprè w pase nan plizyè emisyon, w pase nan Blocus, m gen lòt medya m te wè w ale ladan l tou. E m kwè w te vin nan Blocus avan? Wi, deja. Ok, se premye kote w te vin bay mesaj la? Non, m te gentan bay li. Ou te gentan bay li lòt kote? Nan Tele Claire. Ok, plizyè lòt kote, dakò. Bon, ann gade pou n wè. Gen moun ki estime ke kòm pwofèt de Dye, poukisa w pa t enplore le non de Dye pou w mande Bondye gras pou prezidan repiblik lan? Èske lè w gen yon pwofesi ou pa ta ka fè sa? Priye pou li, di Bondye epanye Ayiti de danje sa, de sa k pral rive a. Paske èske lè w gen pwofesi an, èske w pa ka m ta kab di, fè pwofesi an chanje de wout? Wi. Oubyen kase l, sa k fè w pa t fè sa? Poukisa? Bon, poukisa w pa t di pou Ayiti, pou Ayiti, depi an 2010, Senyè ap montre m gwo, gwo malè pandje, paske w konnen m te, yon lè m te anonse isi a 5 malè ke mwen t ap anonse nan ki gen pou tonbe sou tout lil Dayiti, ki se van, tanpèt, tranblemanntè, dife, inondasyon nan yon jou. Pou Ayiti, lè m wè gwo malè pandye pou Ayiti, mwen tèlman t ap mande, t ap priye Bondye pou Ayiti, e ke mwen te arive di Bondye, si te gen yon pwofesi pou yon fanm mouri pou patri l, mwen t ap nan Bib lan, mwen t ap aksepte pou mwen mouri pou ka sove Ayiti. Men piske m konnen pa gen ankenn anyen ki ekri, ki pa ekri nan Bib lan k ap fèt, paske se Jezi sèlman ki te la pou mouri pou limanite, m konnen sa p ap fèt, men m ap mande w gras pou Ayiti. E lè m fè priyè sa anpil, anpil, epi m wè se yon kote m kouche, m ap dòmi, epi m wè yon mesye parèt devan m, li mande, "Kisa w mande?" Mwen di, "Mande w pou sove pèp ayisyen." Li di, "An m vin kote w mande w sa w mande, sa w wè pou mande?" M di, "Wi, mande w pou sove pèp ayisyen." Mesye a di, "Mwen p ap sove pèp ayisyen, paske yo peche twòp." Lè m gade yon lòt mesye parèt pou m ka konn kiyès, se mari m. Mwen di mari m, sa se Bondye, wi. Lè m di sa se Bondye, li gade m epi m di l sa se mari m. Li gade m a yon rega, e mwen di non, sa se pa Bondye non, se zanj Bondye. Alò, wè depi kilè m ap enplore nan pye Bondye pou Ayiti. Men pou prezidan an, pandan prezidan an vini e prezidan depi lane de 2017 a jiskaske l ale an, e Senyè lan toujou ap voye m kote l. Ane 2020 an, menm lè Bondye wè ke l pa vle tande mesaj lan, Bondye voye m al pote mesaj la ba yon pitit gason l. E lè m ale kote pitit gason nan, toujou nan Nòdwès, nan yon kote ki rele Obè, nan izin li an, izin prezidan an, e pitit lan k responsab li pou li, ebyen pitit lan pa t chwazi resevwa mwen, men pitit lan te voye chimis li an pote yon tablèt ban mwen pou m pale tout sa m gen pou m di papa l nan odyo. Ebyen mwen te di papa tout mesaj lan nèt, sa vle di mesaj lan ki sa. Ou te bay pitit lan mesaj lan nan odyo. Yo anrejistre li, pa vre? Wi, wi, wi. Mesaj lan se di l men ki jan Bondye vle pou li dirije peyi an, men ki chanjman ki pou fèt, men ki jan konsa l ap delivre. Men ki pasaj mwen te bay prezidan. Mwen di prezidan nan Women chapit 5 vèsè 18. Li di konsa, Yon sèl moun k ap peche ka koz tout yon pèp tonbe anba kondanasyon Bondye. Konsa, yon sèl moun ki mache dwat ka koz tout yon nasyon sove, delivre. M di prezidan, sonje depi 2018, Lesenyè te di m ke li p ap kite w fè 5 an, paske li te ba w plas premye, ou pran plas premye an, ou bay li, e li montre m ak kisa ke ou, e li vin montre m ak kisa ke ou bay li, se avèk le dyab, Satan le dyab, epi avèk blan. Men malgre sa, Bondye nan omnisyans li, omniprezans li, omnipotans li, li tyen a, li pa gen, li pa gen pwoblèm pou l delivre w. Men li mande w. Fò ti kanpe. Pwofesi sa, li te irevèsib, fò l te mouri, men te gen posibilite pou l pa mouri. Te gen posibilite, wi, te gen posibilite pou l pa t mouri. Men kòm pwofetès, ou pa t ka akonpanye l nan sa pou te evite l mouri? Non, fòk li te tande. Ah, fòk li te tande. Wi, fòk li te tande. Mwen di konsa ke, si ke ou remèt peyi an ak Jezi Kris pou l dirije l, sa vle di si w le, m di peyi a se nan men w li ye, prezidan. Se ou k kenbe peyi an. Ou wè soufrans pèp la an Ayiti. Si ou vle, si ou lage peyi an ba Jezi, Bondye ap delivre w. Ou pap, ou gen, ou pa, m pa, Bondye pa yon Dye mechan pou l pa ta, pou l pa ta fè w gras. Dakò. Sa se te a pitit li a, men li pa t, men li pa t. Okontrè, li te, lè l aprann tout bagay sa yo, m ap di, men jan peyi a prale, men jan peyi a prale, m aprann ke li voye pye. Dakò. Jou w tande asasina prezidan an, kote w te ye lè sa a? Lè Bondye pral fè sa, li pa kite m lakay mwen. Ou te kite, ou te yon jan pè, li gentan fè w deplase? Non, se pa pè m te pè. Se pa pè m te pè. Dayè, èske w te gentan konnen pou w deplase lakay ou? Li k mande m pou m deplase, men se pa paske m konnen ke. Men w te gentan al an pwovens? Non, m te al Okap. Ou te al Okap. Men w pa rete nan Pòtoprens? M rete, non, m pa viv Pòtoprens, m ap viv Bèladè, nan yon banlye ki rele Kwafè. Men m toujou an misyon. Alò, lè Bondye pral fè sa, li mande m deplase lakay mwen depi le 3 jiyè. E pa konnen m te konnen li pral fè l rapid. Sèlman, m toujou an misyon, Bondye di m deplase, m deplase. E Okap Ayisyen m te ye. Dakò. Lè sa. E jodi an, gen de lide k ap fèt, gen de opinyon k ap bay. Ou tande plizyè medya k ap pale, gen anpil, m ka di moun k ap pale, ki estime ke fòk yo ta mennen ankèt sou ou. Gen menm, m tande moun ki di, bon, fò ta arete Sè Lora, etsetera. Pa gen sa pa ta ka fèt nan okenn peyi pou tande pou anonse ke yon prezidan pral mouri, e prezidan an mouri vre, asasine. Kòman w konprann kesyon, tip de deklarasyon sa yo? Èske w santi w pè jodi an? Èske w santi w menase? Di m non. Mwen pa pè anyen. Ou pa pè anyen. Non, paske m avèk Mèt la avè m, Mèt la ki kreye syèl la, ki kreye tè a, ki kreye limanite, ki kreye nou menm lòm, sous dlo yo, pye bwa yo, rivyè yo, lamè yo. Se li k kreye m, se li k chwazi m. Mwen pa t mande l pou m te vin yon pwofetès, mwen te sèlman swiv li, l rele m, mwen swiv li pou m te ka gen lavi etènèl. Men li chwazi m pou m vin yon pwofetès, li rele m apati de 2009, e li voye, li kòmanse voye m pou li an 2010, a nos jours, ebyen mwen pa t mande l sa, li chwazi m, mwen menm, mwen menm mwen renmen l, mwen renmen l, mwen wè Bib la, pawòl la bon, lè w obeyi l, mwen menm mwen swiv li, epi l fè m de gran pwomès tou, e m dakò pou m jwi pwomès sa yo, m pa vle pèdi yo, m aksepte fè volonte l. E kounye a, paske mwen se yon pwofetès de Dye reyèlman, e ke Bondye fè m fò m parèt nan mitan tout lòt yo ki ap parèt, ki pa dakò ak Bib, ki pa dakò ak Jezi, ki pa dakò ak yon pakèt lòt bagay ki nan Bib lan, ki pa dakò ak ke Bondye kapab sèvi avè nenpòt moun. E daprè Acte 2 vèsè 17, 18, li di, dans les derniers jours, Bondye pral lage Lespri l sou tout chè, sur des servantes et des serviteurs, des vieillards, yo pral gen rèv, yo pral gen sonj, yo pral fè vizyon, yo pral pote mesaj, yo pa dakò ak sa. Ebyen se nan è sa a nou ye, men pandan nou nan è sa a, Satan pwofite pou li itilize anpil moun tou pou parèt sou non Jezi, e anpil moun, li te di, li te di lè l pral vini ap gen anpil moun e Satan ap sedwi, e se nan lè sa, è sa a nou ye, epi Bondye fè m parèt mwen menm. E pandan Bondye fè m parèt la, pawòl mwen yo tèlman veridik, e kounye a, Satan mete nan tèt tout moun pou yo arete m. Dakò. Jodi an dosye asasina e Jovenel Moïse lan, li gon jij denstriksyon k ap enstwi dosye sa. Si jij lan, si davanti, wè m di si davanti, si pa aza, m pa konnen sa k ap fèt, m pa konn sa k nan tèt jij lan, e yo ta rele w, yo ta poze w kesyon sa, sa w konn de asasina, ki repons ou t ap bay? M ap bay menm repons mwen ba ou an, mesye Pierre Richard, se menm repons lan m ap bay. M ap di, mwen se yon pwofetès de Dye, yon anvwaye espesyal de Dye. Bondye te voye m kote prezidan, paske Ayiti se peyi Bondye. Lè a rive, kontra latè fini, kontra dyab la fini, kontra Lisifè fini. Se Jezi k pral renye. Ayiti se peyi Bondye. Pèp ayisyen se pèp Bondye. Nou se desandan Izrayèl. Lè a rive ke Bondye pral pran pouvwa l nan men Satan. E se konsa se Jovenel, prezidan Jovenel Moïse, se dènye prezidan pou Jezi Kris parèt. Epi Jezi akonpli pwofesi a sou li. Pwofesi a se ke Jovenel te genyen, se Bondye k mete l etanke prezidan nan peyi Dayiti. Epi Bondye voye mande l se pou li gouvène selon lòd pa l, e ke li menm li pa dakò pou l gouvène selon lòd pa Bondye, se sou lòd, anba zòd Satan li ap gouvène. Bondye retire l paske Bondye granmoun, li se yon gran èt siprèm, li fè sa l vle, li retire l pou l ka mete moun pa l la k ap pral dirije byen selon la volonte de Dye. Dakò, m pral rive sa sou sa toutalè paske m pral wè aprè pwofesi an e sa k pral rive, nouvèl pwofesi ke w genyen. Wi. E ann fè yon ti rapèl non. Jou w t ap resevwa mesaj sa a, pwofesi sa a, cette prophétie relative à la mort de Jovenel Moïse, kote w te ye? Ki lye l te ye? Di m non, fè yon deskripsyon pou mwen. Pou m gade mwen, èske w t ap dòmi, mesaj sa a? Ou t ap dòmi, èske sa w wè k parèt devan w? An palan de lamò lan? Wi, non, pwofesi a pou w te jwenn li. Kote w te ye? Èske dòmi w t ap dòmi? Men, pwofesi lamò Jovenel, se pa yon sèl fwa m wè l. An wè l plizyè fwa. Plizyè fwa. Ban m kèlke fwa kòman w wè l. Se yon moun ki parèt devan w oubyen? Ok, pandan yon jou ki se te 19 jen 2019, pandan ke mwen te vin pote yon lèt 7 jen, avan manifestasyon, m ap kouri pou m bay lèt la, epi lè m parèt nan palè a, pa anba, yo di m yo pa bay moun pase la ankò, se pa anwo fò m al pase devan fakilte de medsin pou m tonbe anwo pou m bay li distans pou m rive devan pase devan fakilte de medsin pou m rive nan palè a, 3 zè l ye wi, bal ap tire, m parèt anba bal epi sekretè a gentan ale. Li pa gentan pran lèt la nan men m, epi kounye a sa fè m fè mwa manifestasyon nan Pòtoprens. Pou m arive bay lèt sa, m fè 3. Sa k te nan lèt sa? Lèt la kòmsi m toujou, se lèt nou toujou ekri otorite yo lè nou bezwen vin kote yo. Sa vle di lèt mwen te adrese avèk prezidan Jovenel Moïse. Ou konnen pou yo, pou yo, pou te sipòte w? Non, pou ke li kapab tande m. Sa vle di pou mesaj Lesenyè voye pou li. Non, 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 men sa m te vle di w. M ap reprann sa m te vle di w. Kounye a, se youn nan revelasyon, youn nan revelasyon yo m ap ba w. An wi, non, men m di w non, tande. Kounye a, Pou pote pou revelasyon, ou resevwa l deja. Wi. Konprann sa m ap di w la. Wi. Mwen men sa m mande w. Jou w ap resevwa, premye jou, m pa byen konn lòt jou yo. Premye jou w resevwa revelasyon sa, kote w te ye, kòman, ban m imaj lan, kòman l te prezante. Èske se yon tonton k parèt devan w, se sa m vle konprann. Ok, se nan dòmi m te ye. Se nan dòmi m te ye, epi mwen wè, E m ap di nan dòmi an konsa, Bondye te bay prezidan Jovenel Moïse plas premye. Li pran plas premye an, li bay li. Se poutèt sa, Bondye p ap kite l fè 5 an. Sa se te premye revelasyon. Kiyès ki t ap di sa? Se ou ki t ap di sa? Mwen menm nan dòmi. Ah, ok. Bondye te bay prezidan Jovenel Moïse plas premye, li pran plas premye an, li bay li, poutèt sa, li p ap kite l fè 5 an. Ok. Men m pa konn, li pa di m a kisa l bay li, li voye m nan Nòdès, nan Trou du Nord, pandan ke li t al inogire yon lekòl pwofesyonèl, epi se te 23, 23 li inogire l, epi 24 se te fèt Sen Jan Batis, m vin, m wè ke l ap antre ak tout kòtèj li nan legliz katolik, e se te fèt Sen Jan Batis ki se fèt tout sen, tout masonlòj. Dakò. Gen lòt pwofesi, e men ann gade pou n wè, ekonomikman, kòman w ye? Ti sante ekonomik ou, kòman sa ye? Ti kò bon oubyen? Paske m konnen yon sèvant de Dye pa gen dwa ap soufri, m pa konnen. Bon, ekonomikman, èske ou pa bon? Ti kò pa bon? Mwen vrèman, bon, mwen, bon, m ap di l dirèk, mwen se yon pòv paske Bondye fè l konsa, paske, e mwen, e pa mwen chwazi pòv non, Bondye fè l konsa, paske moun ke m ye a, si m ale, e rantre kò m nan de seri de bagay, gras ke m gen nan men m nan, m ap pèdi l. Sa fè ke mwen yon pòv, m ap esplike w kòman sa pòv lan. Pòv vle di ceux qui ne possèdent rien. Enben, m pa posede anyen, m pa gen kay, m pa gen machin, m pa gen menm yon poul, m pa gen yon bekàn, m pa gen anyen. E mwen viv jan Bib lan di an, le juste vivra par la foi pandan 11 an, 11 an 7 mwa misyonè m nan, mwen nan tout peyi an, se moun Bondye toujou itilize pou pran swen m, men m kapab di w akoz de fason sa a, mwen soufri anpil. E gen yon bagay ke m pa t janm di sou pyès medya, m pa konn poukisa Bondye pa t janm kite m di l, m te toujou bliye, e se jodi a m ap deklare l, Bondye pou ane 2020 an, pou l fè sa l ap fè a, l fè m fè 21 jèn san bwè, san manje. An 7 fwa, 7 fwa 3, 21, pandan tout 6 mwa de janvye a jen. M fin jèn, m kòmanse jèn sa yo. Èske 21 jèn nan, 21 jou? 21 jèn, an 21 jèn Estè. Lè n di 21 jèn Estè lan, se 3 jou, 3 jou san bwè, san manje, an 6 fwa. An 6 fwa nan mwa janvye a, m fè 2, m fè youn kòmansman janvye, m fè youn nan mi janvye, epi tout rès jou yo, tout rès mwa yo ki se fevriye, mas, avril, me, jen, mwen chak mwa Bondye fè m fè 3 jou san bwè, san manje, kon rive premye jen ki se 21 tyèm jèn nan, epi l di m, Ou fini la, epi m pral aji, epi l di, al Okap, al anonse lanmò w dènye fwa, epi mwen pral aji. Sa m konnen, yon pitit Bondye pa gen dwa pa soufri, fòk bouch la fann, fò l manje, sa m kwè sa. E m kwè ke gen anpil sè, frè k ap swiv ou, k ap sipòte w, poukwa pa. Yo oblije sipòte w. Men pou yo sipòte w, fòk yo sanble avè w, fòk se sèvant de Dye. Ou dakò avè m? Bon, mwen menm, mwen k ap. Yo di, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Yon sè kapab ede m, yon frè kapab ede m, yon zanmi kapab ede m, men se si Bondye bay lòd pou se li k pou ede m. Ok, dakò. Paske Bondye pa dakò pou tout moun soutni. Dakò, men m wè w vin pi fre wi, sa k pase aprè pwofesi a, di m non. M yon ti jan kirye. M wè w vin pi fre, m wè bèl chapo. M sonje premye fwa m te wè w, m te wè w te sanble yon ti jan pa t twò bon. Men m pa konnen. Èske gen moun ki plis voye je gade w? Bon, jodi a. Yo voye je gade w, sa m si. Wi, Bondye fè. Gen anpil zanmi, paske jan m wè w okipe rezo sosyo yo, m gen enpresyon Bondye voye je gade w. Bon, s on gras Bondye fè, paske gen rezo, gen moun, gen radyo ki vin ede m, se kote m ye a menm yo vini, e m pa bay kòb, m pa peye yon dividal pou sa. E m si ke gen moun k ap kontinye ede w. Yo chwazi ede m pou yo tande m, yo vin tande m. Pa egzanp, lè moun ap fè difamasyon sou mwen, Bondye tou fè m jwenn yon jounalis ki ede m. Non, men tande, mannan yo ede w la, yo ap fè kòb tou wi avè w tou, fò w di sa. Men, mwen menm, gen yon ti sè m ki rele m, ki t ap pale avè m, ki di m sa, ki di m y ap fè anpil kòb sou mwen, m di sa se yo ki konnen, men mwen menm, mwen menm gras sa, gras Bondye, m ap, nan gras ki nan mwen an, m ap sèvi a, li pa dakò pou m ap resevwa konsa nan men moun, paske gras sa, mèt mwen an, li mèt syèl la, li mèt tè a, li tèlman rich, e m pa p nan ti bagay sa.